Madam, mesye, bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Edikaltiel. Se yon plezi pou nou ansanm avè w nan lè sa. Jodi a ke nou vini ansanm avèk yon edisyon videyo pou ou. Ou konnen, nou pa ka kite w san enfòme, san nou pa enfòme w sa k ap fè aktyalite nan mond lan, Ayiti kòm Ozetazini avèk tout rès mond lan, Brezil, Repiblik Dominiken, tout lòt peyi. Ebyen madam mesye, bouch chaje pa kanpe, nou prale touswit, nou pral envite w tande Pastè Locha Remy k ap chante e nou pral pase, nou pral ba w enfòmasyon de Pastè Locha Remy. Yon pastè ki toujou fè tout afè l dwat. Yon pastè ki pa konn nan voye pwen sou lòt legliz. Yon pastè ki pa tranpe men l nan nenpòt vye bagay. Enben jodi a, Pastè Locha Remy, menm ke w te kretyen, menm ke w pa t kretyen, Pastè Locha Remy, li kidnape. M panse fò sa ta fè w mal. Yon moun konsa, ki demoutre w ke l ap fè yon travay onèt, li pa fo pwofèt yo, k ap vin la, k ap di, tankou pwofèt Mackenson, ki di chak fidèl vin avè yon ti pafen, pandan se tan w vin avè ti pafen sa a, l ap lage yon bagay ladan l, pou ba l mawon pa pran w, epi talè konsa w disparèt. Locha Remy pa yonn nan moun sa yo. Se yonn nan moun ki demoutre w ke li gen yon Dye ki dif, l ap sèvi yon Bondye ki diferan ke tout lòt moun yo. Enben jodi a e li menm ki arive viktim. Mwen pral esplike w kòman sa pase nan yon ti kadètan konsa. N ap pran yon ti tan pou nou salye a chak grenn fanmi, a chak grenn manm chanèl Edikaltiel Bon Bagay k ap tande nou toupatou dan lemond. Enben, nou di w mèsi dèske w fè pati manm chanèl sa, dèske ou apresye travay n ap fè a, dèske ou moutre nou lanmou ou gen pou nou. Enben, jodi a, nou vin ba w remèsiman sa a. Gade, nou p ap janm ka bouke remèsye w paske travay w ap fè a an mòd blan, an pòtigè, incrível. Paske w ap fè yon travay, m te kapab di w, e sensacional. W ap fè yon travay ki trè enpòtan. Nou pa ka pa adore w, nou pa ka pa di w mèsi. Ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl Edikaltiel, n ap mande w kounya la, fè sa menm. Al sou chanèl, ekri chanèl Edikaltiel bon bagay. Epi l ap parèt, l ap vin jwenn ou. W ap wè tout videyo nou yo. Ale, al bay yon like e abòne ansanm avèk chanèl la, pataje ansanm avèk tout lòt zanmi, fanmi ou genyen. Epi gaye enfòmasyon an. Jodi a nou pote yon gwo bout tonton mesay pou ou. De Pastè Locha Remy e nou gen anpil lòt enfòmasyon pou nou envite w nan videyo sa. Pa kouri ale, lè w gade videyo a li rive sou ou, pran yon ti tan gade l. M pa di li obligasyon pou w gade l nèt ale, men pran yon ti tan gade videyo a. Menm jan mwen menm m ap enfòme w, men ban m kouraj la, Ban m sipò a. San ou menm, m pa t ap ka fè videyo, m pa t ap ka fè gwo travay sa pou kont mwen. Se paske m gen moun k ap swiv mwen, m gen moun k ap ban m yon like, m gen moun k ap abòne. Lè sa a, m gen plis fòs, m gen plis ankourajman pou m fè travay sa mache. Ok? E m ap vini ansanm avèk bandi Ti Lapli, bandi Izo. Kisa gwoup nèg sa yo ap fè nan peyi a? E nou gen pou nou vini ansanm avèk anpil lòt mesaj toujou. Se sa k fè nou mande w pran yon ti tan. Si w pa gen chèz, pran yon ti blòk, rale yon bout blòk, lage mouda w sou li. Oubyen rale yon wòch si w Ayiti, rale yon wòch, lage mouda w sou li, epi n ap pral ba w mesaj. Dakò? Enben, n ap pwofite salye kèk grenn moun. Orilis Sentibè, nou konnen nan lemoman w ap koute nou nan Repiblik Dayiti, menm ke peyi a pa bon frè m. Salitasyon sa espesyal se pou ou menm. Orilis Wilcam, menm de jan, salitasyon sa a, se pou ou, mon frè, ansanm avèk tout madanm ou, fanmiy ou, nou swete ke Bondye beni nou, Bondye pran swen nou. N ap salye Daniel Moïse, gran fanmi, k ap tande nou depi Chili, Repiblik Chili, Chile, Chili, Djapo. Enben, n ap salye Daniel Moïse. Se Lansye Moïse k ap koute nou depi Repiblik Chili. Nou salye w. Chal, n ap salye Chal depi Chili. N ap salye Nikenson Alcime depi Brezil nan vil San Paolo. Madam, mesye, se konsa. Ou menm ki ta renmen pou m ta ba ou konpliman, pou m ta apresye w, pou m ta ba ou yon mèsi espesyal konsa, nan lè w ap gade videyo yo, fè kòmantè. Di nou ki kote w ap tande chanèl Edikatiel, ki kote w branche. Manouchka Orilis nou p ap bliye w. Manouchka Morilis nou p ap bliye w. Dyebèni Morilis k ap tande nou depi Chili. Manouchka se la menm k ap tande nou depi Chili, Repiblik Chili. Entonces, mis amigos, vamos, m pral vide enfòmasyon sou nou. Men avan m vide enfòmasyon sou nou, m ap fè nou tande Locha Remy. Tande Locha Remy k ap chante yon chante, madam, mesye. Mwen pa levanjil, mwen di nou sa, mwen pa levanjil, mwen se yon payen. Men m renmen lè yon moun ap fè yon travay pou Bondye ke l ap fè yon travay ki onèt. Li p ap fè konplo pou l kidnape menm frè parèy li, li p ap pran kòb nan men vagabon pou l al boule kawoutchou nan peyi Dayiti, lè fini pou l lage chay la sou ameriken, sou fransè, sou fransè, sou avèk Kanada. E ou k kraze peyi a, e ou k boule kawoutchou, ou k fè tout bagay. Poutèt 3000 goud, poutèt 1500 goud. Jodi a lè fini w ap vin lage chay la sou yon lòt. Zanmi pa fè sa, ok? Ann tande Locha Remy. Tan m ap pèdi lakay Bondye. Pou tout sa m fè mal yo, piti m pa gen chans ankò. Lavi ap fini mal. Li di m pou tout sa m fè mal yo, pa ka di m pa gen chans ankò. Lavi mwen ap pase mal. Moun ki nan Jezi yo pa gen kondanasyon pou yo. Men se moun k ap fè travay byen. Moun k ap sèvi Se pa moun k ap fè ipokrit non. Lavi yo pa ka fini mal. Yo poko pale yo pral nan syèl. Epi wa ipokrit pa w. Moun k ap sèvi Jezi yo pa gen kondanasyon pou yo. Moun k ap sèvi Jezi yo, lavi yo pa ka pase mal. Ou pa ta renmen ke nou chante ansanm avèk les frères Yves et Yvon? Ou pa ta renmen nou fè yon sèl pou nou chante? Chantez avec moi, vous allez me servir de chœur. Pou chante. Pastè Yves, Pastè Yvon. Senyè, m bezwen prezans ou moman sa. Senyè, m bezwen prezans ou moman sa. M pa tande w. Senyè, m bezwen prezans ou moman sa. Senyè, m bezwen prezans ou moman sa. Genyen ki ap soufri, m pa tande w. Genyen k gen dlo nan zye yo. Genyen k abandone, ki bezwen sekou. Senyè, kote ou ye? Senyè, m bezwen prezans ou. Senyè, m bezwen prezans ou. Moman sa. Gen anpil k ap soufri. Ann ale ankò. Senyè, touche malad yo kounye a. Rele, Senyè, m mande w touche malad yo kounye a. Genyen ki lopital, genyen doktè kondane, genyen k ap tann lanmò yo, Jezi ki bezwen se. Senyè, kote ou ye? Li la, li pa janm abandone nou. Ou ye? Senyè, m bezwen prezans ou. Yave Rafa, touche malad yo. Moman sa. Ènmi m yo kanpe, yo bare m pa pase. E pa manti. Ou wè chante sa? M ap fè yon ti poze, madam, mesye. M fè yon ti poze. Li chante premye chante a. Dezyèm chante l chante a. Ou sou chanèl Edikaltiel bon bagay. W ap tande Edikaltiel bon bagay k ap detèmine yo ba ou. Wè sa m pran nan chante sa. Li fin pran premye a e dezyèm nan. Li di èdmi yo kanpe. Yo bare w pou pa pase. Èdmi yo se konsa yo ye. Wè Ayisyen, Ayisyen ap manje ansanm avè w, l ap bwè ansanm avè w, e l ap bat pou l bare w pou pa pase. Menm pastè sa a, jodi a, gade kòman yon pastè ap chante, tèlman pèp la fyè de li. Menm moun ki kretyen, menm moun ki pa kretyen, yo fyè de pastè a. Paske yo wè se yon pastè vrèman ki fè kè yo kontan, ki fè yo santi ke levanjil la se yon lòt bagay depi nenpòt moun ki se kretyen se yon lòt bagay li ye. Mwen m toujou konn sa. Lè yon moun al legliz m toujou konpòte, m toujou konpòte m, m toujou konnen m pa menm avè moun nan. M pa siperyè a moun nan. Pouki? Moun nan ap sèvi Bondye ki te kreye linivè. Ou konprann? Mwen menm m toujou deyò a, m fimen, m bwè, m fè adiltè, m fè tout bagay mal ki egziste. Men, m toujou kontwole. Menm ke moun legliz, gen kèk moun nan moun legliz yo k fè l. Men m toujou ba yo respè a. Men, kote respè pastè sa a jodi a, ki se Locha Remy? Gade, ki, kòman yon nèg ap chante, gade kòman yon nèg ap esprime l. Pou pastè andan legliz gen kè pou yo met ansanm, ansanm avèk lòt pastè, menm pastè, menm sektè levanjil lan, nou met ansanm mesye. Otanke nou se pastè k ap preche labòn nouvèl, retou Jezi Kris pa lwen. Nou fè konplo, nou fè bandi a sandal m toujou di sou chanèl Edikaltiel, m pran reskonsabilite m, on pakèt nèg sal, ou konprann? Si se pa gras avè e oligat kowonpi, nèg sa yo pa tap konn sa k rele on bon zam, nèg sa yo pa tap konn sa k rele kòb, sa k rele lajan nèg sa yo pa tap konnen l. Jodi a, pou nou pa wont, mesye, otanke pastè anndan legliz, otanke dyak, otanke predikatè, otanke fidèl nan yon legliz, pou nou asepte de twa pastè kowonpi met ansanm pou ya, pou, pou yo, pou yo fè konplo, pou yo, pou yo kidnape pastè Locha Remy. Kòman nou santi nou menm legliz jodi a? Nou pa mache ansanm avèk figi nou atè? Bann awogans. Humm kòman nou santi nou jounen jodi a nap gade nan peyi dayiti kòman nou santi nou menm tout jounen voye moute Ke Bondye ap vini, Bondye ap sesi, Bondye ap se lòt bò. Epi sa k nan kè nou podyab. Yanm nou ye. Sèl kouto k konnen n. Mesye gade. Mesaj mwen vle lanse pou nou. Rann mwen sèvis sa. Mwen m pa levanjil. Men si nou konn wont, si vrèman vre n ap fè yon travay serye, mesye, nou pran reskonsabilite nou. Pase lòd ansanm avè bandi yo kòm se nou menm ki te kontrate yo. Pase lòd ansanm avè bandi yo pou yo lage Locha Remy. Paske misye pa merite sa. Misye se yon moun k ap fè e kè menm levanjil moun ki se kretyen kontan, se yon moun k ap fè ni kè moun e ki pa levanjil kontan. Se yon moun mwen apresye, mwen pa levanjil, mwen se yon payen. Se dwa pou m apresye l. Men ou menm ki fè konplo a, si e te ou menm yon lòt pastè te fè sa, m pa t ap asepte l. Andan legliz pa ka gen bagay sa yo. Jodi a nou demoutre moun klè. Mwen menm ki payen, pa gen okenn pastè k ap vin kanpe nan figi m k ap di Bondye beni m. Bondye te gentan beni m deja, li te ban m vi. M te gentan fèt deja, m te gentan egziste. Bondye ap montre m kòman m viv. M pa bezwen okenn levanjil ap vin di m non, Bondye ap, Jezi a gen pou l retounen. Jezi ap retounen. Lè Jezi ap retounen an, sa p ap pwoblèm pa w, l ap pwoblèm pa m. Paske, nan tan n ap viv jodi a, s on tan pyeje li ye. Ou pa konn sa k pastè, ou pa konn sa k on bon fidèl, ou pa konn sa k on bon predikatè. Nou tout se on pakèt magouyè nou ye. Nou menm Ayisyen menm. Ou janm tande sa fèt nan peyi, nan peyi entènasyonal la? Jamè! Se sèl Ayisyen k konsa a. E n ap toujou mouri mal. Tankou lè yon pastè fè sa, ki kote l prale? Li pral nan, lè l ap preche li dwe li nan syèl wi. Pase moun sove li ye, li se moun k ap preche dwat, li se moun sesi, li se moun se lòt bò. Men, nou di sa avon egare. Sa k legliz la m konnen. Sa k sèvi, sèvitè Bondye a m konnen. Paske mwen fè 5 an ap mache legliz maten kòm aprèmidi. E nan moman yo, m pa fè 5 an ap mache chita sou ban non. Tout moun te wè konpòtman m. Malgre m gen 3 a 4 an, m pa al legliz ankò. Tout moun felisite m. Lè m rive yon kote yo toujou di, a, ou se kretyen. M di non m pa kretyen. M kite lontan. M te kretyen m pa kretyen ankò. M pa ka wont pou m di sa. Sa se Bondye kreye lòm ansanm avèk volonte l. Jodi a, ou jwenn moun nan k al legliz la, li moun k al legliz la, li rayi moun k ap fimen, li rayi moun k ap bwè tafya, li rayi moun ki nenpòt ki jan. Moun ki pa al legliz la, li rayi yon moun k ap preche, ou pa ka pale l de Bondye, depi w pale l de, depi moun k al legliz la pale l de Bondye, li nève. Mezanmi, pèp ayisyen, nou pa dwe konsa. Gon fason pou nou ye. Respekte, koute, moun k al legliz la ba l valè l. Moun ki, ou menm tou k al legliz, bay moun ki pa al legliz la valè l. Paske Bondye kreye lòm ansanm avèk pwòp volonte l. Si w al legliz e pwoblèm pa w. E legliz ou renmen, w al legliz. Mwen menm m pa al legliz, m pa renmen legliz. Jodi a ou wè moun ap kritike moun pou sa moun nan fè. E si Bondye li menm ki kreye linivè, ki kreye latè, touteni aprè l ranpli l, jodi a ki pèmèt ki fè nou egziste. Ou konprann? Chak moun ka fè chwa nenpòt bagay. M pa ka kritike w dèske w al legliz. M pa ka kritike yon moun k ap bwè tafya. M pa ka kritike yon moun k ap fè adiltè. Chak moun gen vi w. Bondye te gentan di sa. Chak moun ka fè chwa w vle. Jodi a la ou wè divizyon patou bò, divizyon kote isi, mwen menm ki pi bon, ou menm ou pi mal pase m, enben ki mete pastè Locha Remy nan sa l ye a la. Ou konprann? Rayisans e podyab nèg la pa fè anyen. Ann, m ap fè yon ti lèse chante a chante, epi aprè m pral pase rès mesaj yo, enfòmasyon m gen pou m ba nou yo, ansanm avèk chanèl edikatif. Pa ale kite videyo a, pa ale kite videyo sa paske m gen anpil bagay pou m di nou. Yo kanpe, yo bare, yo di m pa pase. San manman yo kanpe, yo bare, m pa pase. Kriminèl yo. Yo bare m, yo di m pa pase. Sa yo konnen an, Kris konnen sa. Li gen plan pou l ban m pase. Lè w te chante chante yo potko konn anyen. Se konnya kriminèl yo ba yo Sa yo ap fè a, Kris konnen sa. Sèlman n ap mande Bondye ke pou Bondye pwoteje w. Li gen plan pou l delivre. Bandi sal sa yo se pou yo lage w. Ou pa merite sa. Jan ènmi m yo fè konplo. E konnya konplo fèt frè m. Jan ènmi m yo pale m mal. Yo di m pa pase. Pito yo te pale w mal. Pou sa yo fè w jodi a. Jan ènmi m yo fè maji. Yo fè reyinyon sou do m. Yo di m pa pase. E pa nou tout Ayisyen non papa. Gen Ayisyen ki te pou. Men m konnen Bondye la. Li konnen ènmi m yo. Li kapab fè m pase. Li pa bliye pwomès li fè m yo. Sa li di ak bouch li, se men l k ap akonpli l. An nou rele ènmi m yo kanpe. Ènmi m yo kanpe. Yo pale m pa pase. Batay yo kanpe. Yo bare pou m pa pase. Mwen gen yon zanmi ki renmen mwen anpil. Zanmi sa si dou, li pa jamè trayi. Lè m fè l sa ki mal, li pa jamè kite m. E sèl li menm. Non li se Jezi. Pa kwè nan pèsòn. Zanmi si mèvèye. Zanmi k ap koute m aswè a. Ou santi w tousèl. Tristès k ap anvayi w. Ou pa gen pèsòn pou konsole w. Jezi s on zanmi ki pataje tout pèn nou yo. L ap seche dlo w yo e l ap ba ou lavi. Kòman m ta bliye mizè mwen? Ki moun pou m ta ye san Jezi? Ok. Madam, mesye, bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Edikatyel yon lòt fwa ankò. Ok. La, nou t ap pale de Locharemi, kote ke vagabon yo, kriminèl yo, yo met ansanm nan legliz pwotestan. Yo met ansanm, yo fè kidnape pastè Locharemi. Imajine w, madam, mesye, yon pastè, se menm pastè parèy li ki mete ansanm ki fè asasine l. Kòman w konprann sa? Pou jounen jodi a, ou menm ki ayisyen, kòman w santi w? Kit ou t ap viv ann Ayiti, kit ou t ap viv lotbò dlo, nan lòt peyi entènasyonal la, kòman w santi w otanke Ayisyen? Èske w wè Ayisyen se yon nasyon pou fè konfyans, pou moun fè konfyans? Men m di tou, lè w wè moun nan pral legliz yon vye bib anba bra l, epi li poko pale ansanm avè w, l di w l pral nan syèl. Li deja sove. Men, li gon kè ki prè ki ka fè nenpòt aksyon. Li di w li pastè, li se si, li se lòt bò. M ap di w byen. Difisil, tande. Difisil pou jwenn grenn Ayisyen k bon yo. E sa k fè jodi a la m pap m pap kritike tout. Gen Ayisyen ki bon bagay. Gen Ayisyen k bon moun. Gen Ayisyen ki gen bon kè. Gen Ayisyen ki gen bon lafwa. Men l pa fasil pou jwenn. Nan 100 an, si w jwenn 10, li difisil pou jwenn rès. Pou w ta jwenn 15, 20. Paske jounen jodi a, nan tan n ap viv la la, Ayisyen pa met tèt li nan yon lòt bagay. Ayisyen wè de sa ki rele lajan. Depi Ayisyen jwenn lajan, Ayisyen prè pou l fè tout bagay. Menm ke Ayisyen ta nan peyi etranje, depi l jwenn kòb, li jwenn lòt moun k ap ba l kòb, li di w boukannen peyi sa, l ap boukannen l. Paske yo tèlman abitye a boukannen. Sa k rele dife yo abitye ansanm avè l. Kòman w konprann yon pastè konsa? Nèg la an laj, aje, gen moun ki di misye granmoun, mwen m pa renmen di moun granmoun nan nenpòt fason. M toujou, lè m ap pale m toujou di moun nan kapab an laj, moun nan aje de daj. Lè w di moun nan granmoun, sanse ke gen moun ki pa renmen sa, lè w di l granmoun, li rive nan yon laj, gen moun ki pa renmen sa. Se tankou, pa egzanp, ou di moun nan pral mouri, paske depi moun nan granmoun, moun nan pral mouri. Ou konprann? Paske li pa ret anpil tan pou l mouri paske li deja granmoun. M pa renmen di moun sa. Imajine w, yon pastè, tankou Locha Remy, ki pa janm nan voye pwen sou legliz, ki pa janm nan pale anpil ansanm avè moun, li toujou swiv Bondye l nòmal, se jwe mizik, pale, preche la parole de Dieu ki pou fè tout kè tout moun kontan, kit ou te payen, kit ou te kretyen. Jodi a, poukisa, mesye, nou met ansanm, nou fè konplo, nou fè asasin, e nou fè kidnape l, di-je? Ata no jou, Pastè a nan men kidnapè nan Repiblik Dayiti. Men nou menm kidnapè, nou pa konn sansib menm nou menm, tankou kè Bondye bay tout moun nan, e pa li menm yo ban nou. Menm ke yon moun ta di nou pou n al kidnape tèl moun, menm ke yo ta peye nou fil kòb, nou pa ka pran kòb la pou nou te tiye moun sa yo, pou nou te gade, pou nou te wè. Moun ki voye n al kidnape pastè Locha Remy an, se li menm ki kidnapè, se li menm ki bandi. Pou nou te pran kòb nou nan men nou, nou fizye l. Nou pa t ka fè sa pito? Men, pastè a pa merite sa a. Mesye, pastè a pa merite sa. Pèp ayisyen an, se konsa l ye. Misye viktim pa legliz parèy li, pa pastè parèy li. Jodi a la moun pa bezwen ap di e bandi k kidnape l nan nenpòt kondisyon. Se pastè parèy li yo ki rayi l ki pran l yo mete l yo depoze l yon kote pou levanjil pa l la pa preche ankò. Ok. Enben ou menm ki sou chanèl Edikatie bon bagay, nou di w mèsi pou tout akèy ou ban nou, pou tout sipò ou ban nou, dèske w ap ede nou fè travay sa mache. Enben yon lòt kote, madam, mesye, bandi Matisan yo, nèg Ti Lapli yo, nèg sa yo, yo fè ravaj. Yo fè ravaj. Nèg sa yo, ou konnen, e Matisan 17, Matisan 18, nèg sa yo pa ka pwoche. Depi Krisla te mete ansanm a lapolis, yo te kouri dèyè nèg sa yo, nèg sa yo pa ka pwoche anba. Men nèg yo chwazi Matisan 7 kòm teritwa yo. Monchè, nèg yo fè yon desann. Aprè Ti Lapli fin pran gwo nouvèl e majistra nan Nip lan, misye arete 2 bandi pou li, yo te 4 bandi, gen 2 y ap chèche ata nou jou poko jwenn yo, men yo pran 2. Monchè, lè Ti Lapli vin jwenn mesaj sa a, Ti Lapli revòlte. Ti Lapli met nèg li yo deyò. Nèg yo desann nan Matisan 7, zanmi m. Yo ranmase moun jan yo vle. Ou te inosan, ou te pòv, ou te malere, ou te gran nèg. Nèg yo pran w nan bis. Nèg yo sezi plizyè machin. Nèg yo boule plizyè machin leta tou. Leta fè defisi. Enben, nan gang Ti Lapli yo, komisè nan Nip lan, misye pran 2 nan yo. Misye pran 2 nan yo. Nèg sa yo la, yo menm, yo nan men komisè a, y ap reponn kesyon. Kòman baz Ti Lapli a fonksyone, kòman l pa fonksyone. 1, Madam, mesye, men sa k peyi Dayiti a. Men sa k peyi a. Peyi Dayiti rive nan yon lòt faz. Nan yon lòt faz. Twòp gang nan peyi a. Twòp mafya nan peyi a. Peyi a pa gen leta. Peyi a pa gen otorite. Peyi a pa gen anyen. Sèl pèp li gen ladan l. Imajine yon peyi tankou peyi Dayiti k ap soufri tout mizè sa yo, madam, mesye, pa gen lopital, pa gen lekòl, pa gen inivèsite, kouran, tout moun jwenn k ap, w ap mache sou kouran nan peyi, nan peyi etranje. E pa peyi etranje pou di w peyi rich non. Gen anpil moun ki nan peyi Dayiti, lè yo pale yo de peyi etranje, lè w pale w di w Brezil, ou Chili, Pou yo menm yo konn se peyi etranje, tankou pa egzanp, ou Ozetazini, ou an Frans, w ap viv nan lòt peyi, ou nan peyi Lawousi. Peyi sa yo, e peyi malere yo ye. Paske, depi se yon peyi ou pa ka achte yon moso vyann, lemwa, kòb w ap travay la, li pa an dola, li an reyal, li an pèso. Ou konprann? Lemwa ou pa ka touche 1000 dola, 2000 dola, 1500 dola vèt. E nan ti peyi ou ye, nan peyi grangou ou ye. Tankou Brezil. Brezil, w ap travay lemwa, menm ke w t ap touche 2000 reyas Brezil, ou pa ka touche 400 dola ameriken. Ou pral di konsa m nan peyi etranje, m dyaspora. Dyaspora kisa w ye a? Pou moun ki egare Ayiti, k ap konprann lè w Brezil ou vle di ou se yon afè. Vle di l pa menm jan avè Ayiti, paske Ayiti pa gen kouran, pa gen lopital, pa gen okenn anyen. Se yon peyi avè de men de pye l li ye. Paske leta, vòlò mafya leta yo, yo pa kreye anyen, se pou bandi, vagabon k ap vann dwòg, k ap vann zam y ap travay, y ap travay pou oligat kowonpi ki te met ansanm, ki te asasine prezidan Jovenel Moïse. Ou konprann? Se pou yo y ap travay, sa fè yo pa fè anyen. Yo remèt peyi ansanm avèk bandi. Ou konprann? Ebyen madam mesye, kote ke n ap pale a la, m prale byen rapid ansanm avè nou. Pwoblèm ti lapli anvayi Matisan 7, li pa yon lòt bagay politik. Nan Vilaj de Dye, lapolis yè, lapolis mennen yon operasyon, plizyè nèg izo pran kòd, plizyè nèg izo bwè dlo bouch yo, plizyè nèg ti lapli bwè dlo bouch yo, anpil nan yo pran kòd tou. Men 2 polis udmo tonbe. Nèg yo boule plizyè machin. Kisa l ye? Nou konnen Jovenel Moïse li menm, e 7 fevriye ki sot pase la, misye t ap kite yon sa ki rele yon prezidan nan tèt peyi a. Li t ap fè eleksyon pou l kite yon prezidan nan tèt peyi a. Men podyab, ravisè yo pa t kite misye te gentan fè sa, yo te asasinen misye. Enben jodi a, reprezante Ariel Henry kòm premye minis nan tèt peyi a. Enben, 7 fevriye rive pou Ariel Henry ta di, m ap rann demisyon m, m ap kite peyi a ba nou, nou menm pou n a chwazi moun nou vle a. Ariel Henry pa deside. Ansanm avèk tout akolit li yo, Dimitri Vorbe, m p ap janm bliye nou dèyè, Don Kato, moun sal, cheve kanni. E Reginald Boulos, Michel Martelly yo, oligat yo, met ansanm avèk tout lòt oligat parèy yo, yo met ansanm, yo di n ap pouse Ariel Henry la. Si gen ensekirite nan peyi sa, pa ka gen eleksyon pou fèt. Ensekirite w ap mande pou premye minis ale, kote l prale? Pa gen prezidan. Se sèl li menm ki la pou sekou nou. Si gen ensekirite, kòman w ap fè pou w di nèg sa ale? L ap ret la pi rèd. Enben se politik. Tout sa w wè bandi ap fè nan peyi a, politik. Ou konprann? Politik. Ti André Michel. Wè yo fèmen bouch yo. Ti André Michel, Nenel Cassy, Youri Latortue. Nèg sa yo fèmen bouch yo. Don Kato, yo fèmen bouch yo. Yo pa pale. Paske nèg sa yo e viris yo ye pou peyi a. Madam, mesye. Viris. Koute, nan tout radyo, dan lemond, w ap gade nan CNN, CNN, Lè y ap pase nan CNN yo toujou di Ayiti se yon peyi ki pi pòv nan Latin America. Yon peyi ki gen plis mizè, yon peyi ki andire plis bagay sal. Lè m tande yo an pòtigè, yo pa fè m byen. Nan peyi Brezil menm, yo konn ap pase chèf gang Babekyou k ap mache sou fatra ki fè konprann ke li pa yon bandi, li se yon chèf revolisyonè G9 alye e fanmi. Yo pase l nan peyi Brezil. Ou ka panse se sèl Ayiti, se sèl Ayisyen ki pase l. Non monchè, yo pase l isi a. Yo pase l nan yon televizyon ki rele Ekò. Rekò. Mwen m di Rekò. Mwen se Ekò. Televizyon Ekò. An pòtigè. Yo pase yo. Y ap moutre w tout nèt kòman bagay pase nan peyi Dayiti. Y ap moutre w tout pil fatra, kochon ap mache nan labou. Yo moutre w tout nèt. Sa se ke peyi sa pa gen valè. Yon moun ki sot nan peyi sa, depi w di w se Ayisyen, yo mande sa w ye, Ayisyen wi. Ou deja pa gen valè, ou fini. Paske peyi w la, nèg Ayisyen renmen voye imaj sal nan peyi. Mande nan rezo sosyal. Mande si Brezil ap fime kote k sal yo pou l lage yo sou rezo sosyal pou tout moun wè yo. Non yo gen lespri, yo renmen lakay yo. Lakay yo sal, ou wè prezidan Brezil la ki rele Bolsonaro, misye te anfas Joe Biden ane 2021 an, li demoutre, li di prezidan Joe Biden, yo menm yo pa pòv, yo pa grangou lakay yo. Epi pou otan, isi gen menm konbyen 50 milyon moun k ap mouri a grangou, ki pa ka, ki pa gen aksè avè sipèmèkado, ki pa gen aksè a kouran. Men, malgre yo mal lakay yo, yo p ap di, yo p ap bay li nan entèvyou. Yo p ap di, yo p ap fè foto lage sou rezo sosyal. Ayiti fini nan eta li a, se Ayisyen k denigre Ayiti ankò. Wont ou wè Ayisyen ki onèt yo ap pran nan tout peyi dan lemond, se menm Ayisyen parèy ou k ap fè l. On seri vye medya man Ayiti, nèg la gen chanèl YouTube nan peyi etranje, li kontakte 4 5 nèg anba, premennen, fè imaj sal voye ba li, pou l pase sou YouTube li menm pou l fè view, ou konprann? Jis pou l fè kòb, li vann peyi a li menm pou li menm pou l gran nèg kote l ye nan peyi Brezil la, epi moun ki Ayiti a chak mwa l voye yon ti kal ba li, li menm li fin gran nèg, zafè peyi a. Men Brezil pa renmen bagay sa, yo pa t ap tolere w fè l tou, fòk gen otorizasyon pou fè l. Menm manti moun pa bay nan rezo sosyal Brezil. Depi w bay yon enfòmasyon Brezil, wè jan w wè m ap enfòme la. Si m ap pale de Brezil, gen 10 moun ki mouri, m di gen 50 moun ki mouri Brezil. Leta Brezil ki rele Polis Federal ap mennen envestigasyon de videyo sa a. Si m pale kreyòl oubyen si m pale pòtigè, y ap arete m kòrèkteman, m al bay dwa a. Paske yo di lè w fè yon, lè w bay yon mesaj ki pa verite, ou fè yon krim. Pou lwa Brezil la, fòk w al, fòk yon jij tande w pou sa w di a, pou w peye pou krim ou fè a. Rete prizon w ap pran pou w pran l. Men Ayiti pa gen lòd. Ayiti se yon peyi, moun fè sa moun vle, paske pa gen leta. Otorite nou gen yo, y ap veye lajan k ap sot anba men Dimitri Vorbe, k ap sot anba men Reginald Boulos, k ap sot anba men Michel Martelly, eksetera era. Don Kato e ti tchoul, e ti chen dè manman. André Michel ti chen dè manman. Nenel Cassy ti chen dè manman. K ap bat pou yo kraze peyi a. Youri m te ka di Youri se yon ti chen dè manman, men non. E pa paske Youri nèg lakay mwen. Youri gon karyè ki fò. Pwoblèm Youri genyen, yo wè Youri Latòti gen foli pouvwa. A pa rapò l gen foli pouvwa, li konvèti l avè yon seri gang. André Michel, Nenel Cassy, Don Kato. E sa k fè Youri, si yon moun di Youri yon ti chen dè manman, m ap dakò ansanm avè w. Men Youri se yon nèg ki gen kapasite pou l dirije peyi Dayiti. Misye gen anpil konesans. M toujou bay Youri valè otanke nèg lakay mwen, paske m konnen misye gen anpil kapasite. Men pa bliye menm vòlè yo. Paske si nèg sa yo te moun, Jovenel Moïse pa t ap mouri. 1, Nan peyi Dayiti yo arete yon enfòmasyon. Yo arete yon vagabon ayisyen, dorijin ayisyen, ki natiralize nan peyi ameriken, yo arete l ansanm avè 4 milyon 480 mil goud. Koute, yo arete misye. Men se pa li menm sèlman yo arete. Yo arete omwen nenpòt 4 nèg. Yo arete yo ansanm avèk 4 milyon 480 mil goud. Yo ta pote bay kòb sa a bay Pierre C. Rémy. Se tout. Nan moman la, Pierre C. Rémy se tout la, misye deja anba kòd, madam, mesye. Pou nou konprann. Pou yon nèg gen tout pil kòb sa nan men nan peyi Dayiti, l ap flannen. Koute! L ap flannen nan peyi Dayiti, l ap byen pase. Epi peyi a pa gen kouran, peyi a pa gen lopital, peyi a pa, menm pèp, ti pèp la ap pase mizè maten aprè midi. Nèg sa yo pa kyè de peyi w ap pale, kaka peyi w ap pale yo a. Pou yo menm e pa sa k nan tèt yo. E pa sa yo bay valè brother. Se kòb yo bezwen. E m ap di kominote ayisyen an. Mwen p ap pale ansanm avèk pouvwa. M p ap pale ansanm avèk sa ki rele sektè demokrasi Andre, Andre, Andre krapo, Andre sanwont, Andre manje atè a tout Nenel Cassy ansanm avèk tout Don Kato cheve sal. M p ap pale avèk moun sa yo, moun sa yo e fatra yo ye. M te gentan bale yo, m te voye yo nan deyò a deja, anpil moun pile yo a pye. M ap pale ansanm avèk pèp ayisyen, popilasyon ayisyen. Ou wè nèg sa yo ki natiralize nan repiblik Etazini yo. Lè nou jwenn yo, nou pa bezwen pèdi tan al rele lapolis pou yo. Lè nou jwenn yo, met dife sou yo, met kawotchou nan kou yo, boule yo. Paske nèg sa yo e viris yo ye. E jodi a, soti 2021 antre 2022, nèg sa yo demontre nou aklè, nèg sa yo pa dakò pou peyi a mache. Nèg sa yo pa dakò pou peyi Dayiti a fonksyone. Paske yo menm yo natiralize deja. A pa rapò yo natiralize, si yo jwenn vann Ayiti, yo vann jwenn tout popilasyon ayisyen an, y ap vann li pou yo menm pou yo fè lajan yo. Ou konprann? Men, bon, si yo vann prezidan, menm nèg ki natiralize nan Repiblik Amerika, ameriken an, yo natiralize, yo vann prezidan. Yo menm pou yo rich, prezidan pèdi lavi l, pèp ayisyen an, peyi Ayiti a, li mèt plonje nan tou. Pèp ayisyen an mèt manje fatra. Sa pa pwoblèm pa yo. Yo menm, lè y ap, lè yo fin fè sa, si chans pou yo pa t pran yo, yo t ap al viv viv yo Ozetazini nòmal. En, madam, mesye. Konprann, nèg sa yo pa nèg pou nou lib e bay chans an Ayiti. Depi se yon oligat sa yo ki antre an Ayiti, boule yo. Touye yo. Tout se vòlè. 2, madam, mesye, enfòmasyon. Ameriken jodi a la pran yon lòt desizyon sou dosye Ariel Henry ansanm avèk Garry, jij Garry Orélien. M kontan, se yon inisyatif ki trè, trèman enpòtan. Wi, Ameriken ap fè yon travay. Ok, m felisite FBI. Men, si m di m felisite FBI, madam, mesye, poukisa m pa ka di m felisite gouvènman defakto Ariel Henry an ansanm avèk tout akolit oligat kowonpi yo ki pote non di yo se otorite peyi Dayiti? Poukisa? Paske yo konnen yo se menm aktè yo, yo se menm patisipan yo, yo menm ki fè tout bagay ki pou touye prezidan de la repiblik la. E sa fè w wè yo pa pale. Si se pa FBI Ozetazini ki pran ti ti kouraj sa a pou l konbat avè nèg sa yo, nèg sa yo pa t ap kite. Nèg sa yo, e te pou kont nèg sa yo, Jovenel Moïse pa nan jistis paske se menm yo menm nan k fè l. Ni lapolis, ni DG, ni whatever, e minis etranjè ap asepte moun, mwen p ap di ki ladan l, sèl e e Claude Joseph. Claude Joseph sèlman m ape tire. Apre sa tout oligat ou wè k nan sektè leta tout se vòlè. Ou konprann? Tout se vòlè. E sa m vle di an ki ekstrèmeman enpòtan, poukisa Michel Martelly rete Ozetazini? Ou wè pandan se tan m ap felisite FBI. Michel Martelly ap viv Ozetazini lakay FBI. Etan done ke FBI konnen se Michel Martelly ki te chwazi prezidan Jovenel pou l te mete l kote l ye a. Depi lanmò sa a fèt, yo fin asasine prezidan Jovenel, Michel Martelly poko janm pale, poko janm di anyen, li poko janm revòlte. E m fè video la deja de sa, sou chanèl Eddy Caltiel, menm ke m pa gen anpil moun k ap tande m, paske Ayisyen gen yon bagay lakay li, lè se bagay ki gen zen, li toujou pran l pou l al pataje l. Lè se Jimmy Cangé li ka pataje l paske e zen. Lè se Natacha e zen li ka pataje l. Men sa m ap pale de peyi a, kòman m ta renmen nou gen yon lòt peyi, e pa sa y ap pale. Se sa k fè tou, ou wè yo te met ansanm, yo te asasine prezidan Jovenel. Se yon ti da, yon pèp ki sanwont anpil. Yon pèp ki pa konn sa yo vle. Lè prezidan Jovenel te la, li t ap travay, li t ap fè yon pakèt efò, li t ap denonse oligat. Tout moun t ap chante yon sèl chante. Jojo dòmi deyò, tchoutchoutchou, tchoutchoutchou. Jojo dòmi deyò, tchoutchoutchou, tchoutchoutchou. Jojo dòmi deyò, kot Jojo, Jojo dòmi deyò. Ebyen jodi a, majorite k ap chante, jistis pou prezidan Jovenel, jistis pou prezidan Jovenel. N ap mande jistis pou prezidan. Men poukisa nan lè Jojo t ap travay la nou pa t wè l? Humm nou pa t wè l. Wè nou menm ayisyen, moun ki bò kote ayisyen fò w veye l tande. Malgre se pa tout, men se nasyon k rele ayisyen fòk n gade ayisyen. Anpil nan nou se trèt nou ye. Anpil nan nou, anpil nan nou se asasen nou ye. Moun k ap pran pa ansanm avèk ayisyen fò w konn ki ayisyen pou w pran pa ansanm avè l. Paske se ayisyen, ayisyen se yon nasyon k trèt. Pa gade ayisyen sou je, sou figi ou pral idantifye non. Ayisyen se trèt. Jodi a ou anpil k ap mande, e pa tout non. Paske gen ayisyen ki bon, m p ap minimize nasyon m. Men, se konsa tou, sa k bon an m ap di l, sa k pa bon an fò m di l tou. Ou menm ou ka kont mwen. Men si w panse menm jan ansanm avè m, w ap wè si se pa w sa w t ap di. Lè Jojo t ap travay, Jojo t ap fè yon seri de eksè, denonse oligat, li di pèp la, ti rès la se pou nou l ye, m ta renmen nou met tèt ansanm avè m, nou yonn pa t wè l. Ou konprann? Nou yonn pa t tande sa. Men lè André Michel, Youri Latòti, Nènèl Cassy, Don Kato cheve sal ap fè manifestasyon pou Reginald Boulos, pou Martelly, pou Dimitri Vob, etc. Era, yo gon pakèt moun, nou pran lari a, Jojo dòmi deyò, tchoutchoutchoup, tchoutchoutchoup, Jojo dòmi deyò, atake nou remèt Jojo nan men nou fè yo touye l. Jodi a nou tout ap priye, nou tout ap mande Jojo nou pap janm bliye w. Moun ki pou di l pap janm bliye Jojo e mwen menm. E mwen m gen prèv. M gen prèv. Chanèl Edikasyon gen prèv. Men konnen ta asasinen m pou Jojo m pap, m pap, m pap care. Paske mwen m gen prèv. Depi lè Jojo te la, depi nan kanpay, se yon nèg m te respekte, se yon nèg m te renmen depi nan kanpay. M gen frè m ki soti nan menm vant ansanm avè m. M di w konn sa k fè se nèg opozisyon w renmen, sa k fè se Moïse Jean Charles w renmen, paske w pa konn sa w vle pou tèt ou. Paske Ayisyen pa konn sa Ayisyen vle. Ayisyen se yon pakèt nasyon ki gen ti memwa, bout memwa. E sa k fè se Moïse Jean Charles. M di dat Moïse Jean Charles nan larepiblik ap fè manifestasyon, ap kraze peyi, ap chita dè barikad, ap al nan manifestasyon, ap fè manifestasyon Gonayiv, ap fè manifestasyon Pòtoprens, Pòtoprens se pa pale, Kap Ayisyen se pa pale. Di jodi w ap vin defann Moïse Jean Charles kòm se pi bon lidè, si l te yon bon lidè l pa t ap gaspiye peyi a konsa. Menm nèg oligat sa yo lage kòb nan men nèg sa yo, Don Kato, ti Andre Michel, ti vòlè, ti vwa yo m tande ki se pòt pawòl sektè demokrasi. Nèg sa yo pale nan la repiblik, se paske moun sa yo, nèg sa yo pa konn wont. Madam, mesye gade. Ou wè? Blan di, blan di, lè l fache. Ou konprann? Lè l fache kont yon moun, sa fè l mal anpil. Li fache ansanm avèk anpil kòlè e li gade w tankou se yon pil fatra. Ou wè mwen menm? Si tout Ayisyen te tankou m, lontan nou gen yon lòt Ayiti wi. E vre. Wè m tèlman rayi nèg sa yo. M tèlman deteste nèg sa yo a tout oligat yo a. Mwen si m ta jwenn yon bonm, m ta konn kot nèg sa yo rete, m ta jwenn yon 50 bonm, m t ap pran mennen esplodye kay chak nèg sa yo. Yo pa t ka egziste devan menm. Pouki nèg sa yo fè nou twòp abi. E pa mwen menm sèlman, m pa Ayiti. Poukisa m jodi a la, m pa Ayiti? M te ka fè menm jan avè tout Ayisyen. Avantyè m jwenn yon Ayisyen, m di a, yo kidnape pastè, maten an menm, m di misye sa. M di w pa tande yo kidnape pastè Locha Remy? Misye di e vre wi. O! Enben, a pa menm yo menm nan ki fè l. M di w pa tande pastè ki met ansanm avè lòt pastè ki fè yo kidnape l? Misye di, Bondye, Bondye fè se pa mwen, gade kote m ye papa. Bondye fè se pa mwen. Kisa l vle di m? Bondye fè se pa li menm yo kidnape a. Miche ale m ap gade misye. Wi l enskri nan chanèl mwen, l ap gade m la. L ap jwenn mesaj sa pandan m ap di a, ou wè, sitèlman m p ap fè kont. M pa renmen fè kont tou, m renmen pale verite. Misye a prale m ap gade l, m pa rayi l. Se chwa l pou l pale, sa l di a. Men, si w se Ayisyen, kontwole nan tèt ou byen. Si yo kidnape yon pastè, ou gen papa k ap viv Ayiti, ou gen manman k ap viv Ayiti, menm ke w pa t gen okenn fanmi k ap viv Ayiti, te mèt se ou sèl ki rete nan ras ou. Jodi a w t ap kouche sou lajan, ou t ap leve sou lajan. Men si kè w pa ta fè w mal pou pèp ayisyen k ap viv nan fatra, nan malabou kochon kowonpi, pran bal nan men Izo, pran bal nan men Sanjo lanmò. Wè kè w pa ta fè w mal, ou fè konprann di se pa w menm. E nou menm k ta pou ayisyen tande. Wè ayisyen, nasyon pa m kote m soti. Ay! Mal kèlke de ayisyen malad nan tèt. Ayisyen! Humm! Madam mesye ou menm ki jwenn video sa patajel epi pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Edikadiel bon bagay nap toujou la pou nou enfòmew tout sa kap fè aktyalite nan la repiblik m plis fokis sou repiblik dayiti paske li met peyim isi a la gen anpil mesaj m te ka pase de isi a men m pa pase yo wi isi a chak jou map swiv video map gade kòman bon jodi a la gen 8 bandi ki mouri nan Rio de Janeiro. Lapolis mennen yon envestigasyon, yo fon yo fon kout filè la, lapolis antre nèg yo kòmanse tire ansanm a lapolis, 8 bandi pèdi lavi yo nan Rio de Janeiro nan peyi Brezil. Men e pa sa yo ki enterese m. Ou wè sa ki enterese m, wè m gon lòt peyi, peyi Ayiti se pa m. Brezil li menm, Brezil li menm, li gen leta, li pa gen leta kowonpi. Ou konprann? Lè w tande yo di yo pral fè yon operasyon, lè w tande yo rive nan lapolis, menm bebe, menm ti bebe yo pa epanye. Yo di w yo vin pou yo detwi bandi, y ap detwi bandi. Ayiti, lè cha blende a, DG polis la pran cha blende l ansanm ak tout polisye l voye al nan mouda Izo nan Matisan, talè w tande lòt gwo chèf yo, yo rele nan telefòn, O, sa w fè la a? Kiyès ki ba w lòd pou voye cha al goumen a Izo avè Krisla oubyen a Ti Lapli? E konsa nou gaspiye peyi a. Pèp la la, yo pran je y ap gade. Koute, anpil nan nou, n ap fè egoyis. Lè m di nou yon bagay, nou pa ka kwè paske se malere menm jan avè nou. Koute, konta n ap wè, nou gen pitit k ap grandi, nou gen manman ki la, nou gen papa ki la nan peyi Dayiti. Wè on jou, nou gen pou nou egrèt. N ap di m te konn pase misye nan betiz lè l t ap fè chanèl sa. Li te konn ap lage videyo, m te konn gade videyo l yo pa mepriz, m pa t janm abòne a chanèl li a. M pa t janm pataje videyo l yo. Men tou sa l konn, tou sa l di yo, li ka on nèg sòt, men pafwa l konn di anpil pawòl ki se verite. Wè, tou sa l di yo, jodi a n ap, e yo menm n ap viv la. Nou pa t pran Jovenel pou yon egare. Nou pa t pran Jovenel pou yon ti egare. Tout moun t ap imilye Jovenel. Tout Ayisyen antyè t ap imilye l. On nèg andeyò, tout jounen avè yon bòt nan pye l. M gen frè pa m, frè m, ki sot nan vant manman m, nan vant papa m, nan senti papa m, di. Li di m Jovenel se yon nèg ki sot andeyò, wè tout jounen avè yon bòt nan pye l. Ou konprann? M di misye, e pa bòt la ki enpòtan. M di se sèvèl tèt Jovenel ki enpòtan. E sa moun nan ap di a, konesans moun nan plis enpòtan ke moun nan toujou. M di Jovenel se yon nèg kouraj. Tout jounen nou konn goumen, nou konn fè semèn nou pa pale. Tèlman nou konn nan kont pou Jovenel, li menm l ap defann opozisyon, mwen m ap defann Jovenel. Enben jis nèg yo asasine prezidan Jovenel. Enben ou menm tou, jodi a, ou wè tan wè m ap pale, jistis pou prezidan Jovenel. On jou w ap egrèt. Ou gen pou egrèt lè m t ap pale, lè m t ap fè bouch mwen fè pale anpil, lè m t ap fè bouch mwen fè bave. M t ap enfòme w, ou te refize m paske m pa t on bon moun. Men m konnen ou pral rele pou mwen se lè w tande m mouri. Ayisyen yo konsa. Lè w tande Ayisyen tande w mouri, oh on bon Ayisyen, li pa konn nan kont a moun, on Ayisyen trankil. E lè sa Ayisyen sansib pou ou. Talè foto m pral pibliye, e misye te, e li k te gen chanèl YouTube Eddy Kaltye la, e li misye Eddy, e mesye Eddy wi li mouri Brezil, li sesi, lè sa w pral tande yo adje nou pèdi yon grenn ayisyen, yon youtubè, yo pral poste foto m tout kote. Men nan le moman m ap enfòme nou la, nou yonn poko la pran videyo m poste. Nou yonn poko poste yon pawòl mwen di ki bon, ki ka ede Ayiti, ki ka ede nou. Enben, tchaw pou nou. Dakò? Pataje epi abòne ansanm avèk chanèl la, ke Bondye beni nou tout. Mwen m renmen nou. Nou mèt rayi m, mwen m pa gen moun pou m rayi. Kè m pwòp pou chak moun. Dayè lè m fè yon moun yon bagay ki pa bon, m konnen pou m mande w padon paske m konnen sa m fè w la l pa bon. Ok? Wè m wè moun ap fè egoyis, li mèt konnen sa l fè a pa bon, li kenbe w nan kè, l ap moute sou ou nan nenpòt kondisyon, l ap fè w ènmi nan nenpòt kondisyon, lè fini, li pa konn pou l mande w padon. E te mwen menm ki fè w yon bagay ki pa bon, m ap al mande w padon. Paske lè m mande w padon, e pa rete m ret avè w. M pa timoun ou pou sa. Prensip, respè, se sa labib di. M ap swiv selon labib, paske m kwè nan Bondye m ap sèvi a. Ok? Malgre m pa al legliz, men m kwè nan Bondye pa m nan. M pa kwè nan bagay vye bagay bòkò moun ap vin di m, men m kwè nan Bondye. Ke Bondye beni nou. Pataje, abòne ansanm avèk chanèl Edikatye. Bon bagay.